Ou pa ta renmen sa? Kiyès ki pa ta renmen sa nan vi yo? E poukisa w ap fè tèt ou pase mizè? Ou konnen moun ki nan vi w la, li pa la pou l rann ou erez. Ou konn sa deja. W ap fè sanblan. Se nan byen m ye. Se paske m renmen w ki fè m ap fè tout sa w wè m ap fè la yo wi. M pa di lekontrè. Men fò w konprann mwen. Konprann ou nan kisa? Nan tèt mwen pa gen plas pou yon lòt nèg. Oxius se sèl nèg m ka viv ansanm avè l. Nan tèt mwen m pa gen plas pou yon lòt nèg, mwen redi w li ankò. Yes, ou ka viv ansanm avè l paske l ap bat ou maten, midi, swa. Kòman fè se baton an ou gentan mete devan? Se li menm ou wè? Paske se verite l ye, m p ap fè manti sou ou. M pa di l pa verite. Men e kalite l gen lakay li yo, èske ou pran tan, ou pran san w pou w chèche yo? Non! Ban m di w, wè nèg sa w prezante m nan, se vre, li pale byen ansanm avè m. Men faz kache l gen lakay li a, w konnen l? Non, ou pa konnen l. Demen si Dye vle, lè m ap kriye, se mwen ki pral kriye pou kont mwen.